mwen te gentan gen yon enfòmasyon ke lapolis pa t vle pibliye, pa t vle bay, anfèt, paske ou konnen chak lè ou pral fè operasyon, genyen de moun ou de polisye ki gentan mete enfòmasyon deyò. Evidamman, kòm tout moun konnen, lè m gen enfòmasyon nou menm, enfòmasyon an sou anbago, nou kenbe l. E, m tande yon ti bri, silvouplè. E, nou sonje, Marco sonje, Lasalin, te gen 20 moun ki te mouri asasine ant 5 e 3 jiyè. Nou sonje ane 2019. E lò de asasina sa, rnddh te fè sòti yon dokiman kote li te eksplike klèman zòn sa a se yon zòn de non dwa e gen de twa gang ame ki te youn anfas lòt ki t ap goumen pou teritwa e te genyen afwontman ki te rive e rnddh te denonse sa k te pase a. Nan dat 5 jiyè, gang ame yo ki denome Nan Chabon, ki dirije pa Serge Alectus alyas Ti Junior, t ap batay avèk yon lòt gang. Donk, te gen plis ke 6 moun ki mouri. Apre sa, nan 9 jiyè, atak Joël Noël li menm t ap dirije yon lòt katye nan yon lòt gwoup moun ki toujou nan zòn Lasalin nan, misye te atake e anpil moun te vin mouri, te genyen masak Lasalin nan fèt. E nou sonje alepòk kiyès yo te endike, donk yo te mete Ti Junior avèk 2 manm gouvènman ladan li e yo te mete tou yon pèsonalite, yon moun ki nan Dèlma 2 a ki se yon ansyen polisye. Donk, mwen pral di moun yo, Marco, apre n ap fè yon ti echanj si l nesesè, men ki rezon ki fè lapolis atake jodi a baz anba lavil la. Lapolis endinye, wo eta majò a endinye. E j'ai bien dit le haut état-major de la police nationale, dirije, le haut état-major dirije pa Léon Charles. M pa pale de premye minis, de minis la jistis, bagay non. M pa pale de CSPN non. M ap pale wo eta majò lapolis la. Yo endinye paske yo remake semèn dènyè la, nèg G9 yo, yo sòti, yo pran lari. E nèg sa yo, lè yo pran lari, yo di yo kont kidnaping e yo di yo kont peyi lòk. Donk, aparamman, mesaj sa nèg yo lanse a montre klèman ke yo gen menm revandikasyon avèk 2 gwoup anndan peyi a. Lopozisyon kont peyi lòk, lopozisyon pou peyi lòk e lopozisyon kont kidnaping. Pouvwa kont peyi lòk e pouvwa, ou frè la, byen evidaman, menm jan nèg yo, kont kidnaping. Sa vle di, G9 la vin mete l kòmsi se yon enstitisyon nòmal k ap fonksyone. Wo eta majò a fè yon refleksyon, li di, li pa ka gen manda pou arete 2 nèg, e 2 nèg apriyori ke wo eta majò a estime ki fè du tort à la société, ki fè du tort à la police. Gen nan yo ki kontinye ap fè kidnaping toujou, gen nan yo ki kontinye ap tiye moun, e yo gen manda nasyonal e entènasyonal pou arete 2 nèg, epi nèg yo pran lari ap fè manifestasyon. Yo endiye e yo prepare yon entèvansyon. Marco, èske w la? M la, m ap swiv ou. Ok, Val Kanpay, gade, yo prepare yon entèvansyon. Yo pa reyini tout nèg. Yo mete enfòmatè sou plas, yo envesti kò, yo chache konn kote nèg ye. E gon twoup delit, san tanbou ni twonpèt, menm mo yo itilize a, san tanbou ni twonpèt. Twoup sa pare, li fon enkirsyon, dè polisye delit, yo fon enkirsyon, yo rantre anba lavil la, y al pran Ti Junior. Sètensi, annatandan ke yo bay enfòmasyon ofisyèl, enfòmasyon sòti ofisyèlman, sa vle di mwen bay li avèk tout rezèv, yo fon enkirsyon, nèg yo genlè tiye Ti Junior. Men yo pa ka pran kadav la. Se enfòmasyon sa ki sòti. Sa vle di, yo gen yon seri d'enkirsyon yo pral fè. Yo p ap parèt avèk 8 cha blende, 300 nèg, 200 nèg. Yo konn kot nèg la ye, yo gade tout anje genyen, yo antre al pran l lajounen ou nan nwit. Mentnan, lè nouvèl la tonbe, nou kapab remake, m fèk fè yon tweet sou sa, paske m gade, m pa wè pèsòn moun bay li, men m bay li o kondisyonèl. Pou nèg pa vin di m, o Gary te di entèl mouri. Ou konprann? Non. Lapolis konfime avèk plizyè polisye ke misye mouri. Ça s'arrête là, m ap tann. Menm jan avèk pou Odma, ok, menm jan avèk Odma, tout nèg wè, Marco m te voye odyo a ba ou, avèk kanpany oubyen Val. Wi, alo? Alo? Wi, nou la, GBVC. Alo? Wi, ça va, ça va très bien. Ou mèt kontinye. Ok. Alò, m pa tande nou byen, m pa konn si m pase byen. Non, nou anfòm, tout bagay pase byen, 5 sur 5. Ok, dakò. Mentnan, se sa k rive. Swit a sa, ou ka tande anpil tir ap fèt nan lavil la, ba lavil la. Dèlma 2, Aviyasyon, Pon Wouj, Fò Touwon, Site Solèy, Kwa dè Misyon, Gran Ri, gen anpil tir k ap fèt. Se fache G9 la fache paske Ti Jinyò genlè mouri e Ti Jinyò fè pati de G9. Sa vle di pa bliye non nou, enfòmasyon m bay la, m bay li sou tout rezèv, menm jan a bay Odma, bay sou tout rezèv. Men lapolis di yo menm bay li sou kondisyonèl, men yo konnen yo pran misye. Donk, se sa k rive jodi a. Paske nèg yo vekse poutèt manifestasyon nèg yo fè kote y ap di aba kidnapin, aba peyi lòk. Donk, se prensipal enfòmasyon sa, Marco, m pa konn si mesye nou anvi echanje sou kesyon sa. Bon, e nou tande enfòmasyon an. E donk, gen anpil zòn vrèman e nan anba lavil la, nan moman n ap pale la a, ki vrèman cho. Zòn Kafou Aviyasyon, zòn estasyon Gonayiv, e yo sot di m Kafou Vensan, e sou Bal Laplèn, sou wout Site Solèy. Epi tou genyen zòn Matisan e ke yo te fè nou konnen toutalè a ki cho, donk gon pakèt zòn ki cho jodi a, donk se asireman nan kad operasyon sa yo ke w ap pale a ke sa rive. Enhen, se sa. E Marco, pa bliye sa m di non, genyen plizyè operasyon k ap pare konsa ankò. Plizyè operasyon. Pa bliye, youn nan bagay ke lopozisyon ap di. Ce n'est pas une attaque non que je vais faire contre l'opposition. Men lopozisyon toujou di gang ame yo, bandi sa yo, se bandi k ap travay pou pouvwa. Pou pouvwa. Ok? Donk, e sa ki pi bèl nan kesyon sa, di an tèm danaliz, lè polis la atake nèg sa yo, sa vle di si Ti Junior mouri, kounye a y ap di, yo pral kriye yon lòt bagay, y ap di pouvwa manje pitit. Ah wi. Ou konprann? Yo va di pouvwa manje pitit. Menm jan tou, lè yo di lopozisyon, kounye a lè y arete yon nèg ki t ap travay pou lopozisyon, kounye a y ap di pèsekisyon politik. Ah wi, y ap di yo arete yon militan. Y ap di arete yon militan. Ou konprann? Menm si yo pran nèg la avèk yon kamyon zam nan men l, men se yon militan politik, nèg la vin yon prizonye politik. Se pou peyi a konprann bagay sa. Nou pa nan ni diskou pou pouvwa, ni diskou pou lopozisyon. Quelqu'un qui est armé illégalement, ki pa gen otorizasyon pou l pote zam, quelqu'un k ap piye, k ap tiye moun, k ap kidnape moun, se yon moun ki hors de sosyete a, se yon moun ke yo rele bandi, nan peyi etranje yo rele yo teworis, yo rele nenpòt ki jan, men moun sa a, li pa legal, ou pa gen dwa gen bagay sa a nan men w. Nan ki kan, kèlkeswa nan kan ou te ye a, si se pouvwa k ap finanse w, k ap soutni w, pouvwa ap soutni bandi, si se lopozisyon, lopozisyon ap soutni bandi. Men, pa bliye non, gon nèg, gon moun ki ka kanpe, epi moun nan di, m p ap tiye moun, m p ap kidnape moun, men m ap defann tèt mwen. Ok? Paske gen de nèg nan yon faz revolisyonè, nèg la pa bandi, men l konn fè revolisyon, l konn fè yon ekip chanjman e ot. Men sa k ap pase la, se pa ni revolisyon, ni chanjman, se de nèg ki ame epi kounye a ki itilize zam nan kote yo mete yon antrepriz sou pye, Lantrepriz la pote non le kidnapping e se yon antrepriz trè rantab. E kòm li rantab pou sèten gwoup nèg, tout antrepriz ki rantab, li atire lòt envestisè. E sa k fè, endistri kidnaping nan, li ogmante konsa, gen twòp nèg ki antre ladan l. Donk, kounye a, li echape a kontwòl nèg yo. Lontan, nèg yo te konn pran dè pèsonalite, kote yo te konn peye yo, etsetera. Kounye a, nèg yo pran elèv, yo mande 20 000 goud, yo mande 100 000 goud, yo annik ranmase yon moun nan lari, yo pa bezwen konnen, se apre y ap konnen. Sa vle di, c'est un vaste désordre. Dans ce cadre-là, on doit dire que l'État pa egziste, Leta inefikas, non, malgre les efforts et les efforts, m ta vle di w, de la police nationale, argumentés de la police nationale, tout moun remake efò ap fèt, men ce n'est pas encore ça. Men gon lòt eleman ankò, lè yon pouvwa ap batay kont banditis, kont krim, ou pa ka gon lòt, gon branch anndan pouvwa a k ap bay dyòb oubyen k ap alimante sispisyon sou mòd d'opération, de gestion et de fonctionnement pli wo chèf leta yo avèk nèg ki bandi yo. Sa vle di, ou pa ka anwo nèt epi w ap bay bandi posibilite pou bandi, sa vle di, ou voye reprezantan yo nan gouvènman an, ou konprann, ap revandike ke yo pa ba yo kòb, li pa nòmal. Paske menm si w t ap fè politik, yon politik an kachèt, ou pa ka, si gon estrikti, si se yon asosyasyon ke l ye, de jèn, yon asosyasyon de katye, kòmsi gwoup nan Kafoufèy ki reyini, etsetera, k ap fè demann bay otorite, bay gouvènman an, pou yo jwenn aktivite, ap ekri FAES, etsetera. Men lè se yon gwoup nèg ki ame, kòmsi k ap ekri enstitisyon pou yo mande l, ou pa kapab ede nèg sa a. Ou pa ka ede l paske se non l ki vini. E m panse yo fè yon erè grav lè yon gwoup nèg ame epi yo di yo fè yon demann bay ministè afè sosyal e afè sosyal pa reponn. Afè sosyal pa ka resevwa demann de nèg ki ame e afè sosyal pa ka reponn tou, pa ka ede e sèvi nèg sa yo. Menm si nou wè nan televizyon gen de bagay k ap fèt sur le plan social, men yon nèg ki ame, ou pa kapab akonpaye yon gwoup nèg ke lapolis ap chache. Se yon gwo pwoblèm ki egziste nan bagay sa. E sa k fè gen anpil kritik pa rapò a de polisye. Men an menm tan tou, pandan moun yo ap mouri grangou anba Marco, Val Kanpàn, si Leta pa mande dwa de pasaj, nou p ap ka rantre anndan e moun yo ap kontinye mouri grangou. Donk, se yon bagay kòmsi pou moun analize avèk tak e minisi pou ka konprann sa. An nou di, pa egzanp, ou ta bezwen fè yon distribisyon nan Vilaj de Dye. Kouman Leta pral rantre nan Vilaj de Dye san otorizasyon chèf vilaj la? Si l bezwen Dèlma 2, kijan l ap antre san chèf la? E si l pa antre ditou, èske mizè p ap fini avèk moun yo? Se de bagay ekstrèmeman, m ta vle di, sansib ke nou dwe analize san kesyon de politik, etsetera. Leta pa gen dwa de konivans avèk de moun ki ilegal, de moun ame. An menm tan, Leta a une mission sacro-sainte pour aider les plus faibles. Sa vle di, se yon imbroglio ke l ye. Donk, Leta dwe pran responsabilite l dabò pou ede moun yo, men answit, il faut désarmer les bandits qui sont armés pour que Leta pa twouve l nan yon sitiyasyon pou l rive pou l negosye avèk des hommes armés pou l ka rive poze des actions sociales, Marco. Wi. E se yon responsablite Leta te toujou genyen, e nan radyo, nan medya yo, an jeneral, nou menm nou souvan pale de sa, Leta ki pa pran responsablite l pou te evite ke nou rive nan sitiyasyon ke n ap viv la jodi a, atravè de gwoup ame ki genyen nan diferan katye popilè. Jodi a, yo etale yo prèske sou tout peyi a. E menm nan vil de pwovens yo, dans les grandes villes, ou tande sa k ap pase. Sètadi ke gwoup moun sa yo tout kote e yo ka deplase avèk fasilite de yon zòn a yon lòt. Men jodi a tou, Gary, Leta genyen yon responsablite, m ta di, urgente. Si toutfwa yo vle fè tout sa yo di ke y ap fè yo, paske prezidan di ane sa a se ane konstitisyon, e yo bay dat, yo gen yon kalandriye 25 avril pou fè referandòm. Donk, anpil moun ap poze pwoblèm nan sou plan teknik, èske moun yo ap gentan gen kat vrèman pou yo ale vote si toutfwa referandòm nan li ap fèt vre? Epi gen eleksyon tou ke yo anonse pou fen ane a oubyen dènye trimès ane 2021 an. Donk sa yo p ap ka fèt san ke yo pa pèmèt ke gen lapè nan katye sa yo pou genyen kanpay ki ka al fèt pou yo mete biwo de vòt pou moun yo ka vote paske pandan zòn sa yo Gary se de zòn ki se bastyon de gwoup ame men se de bastyon popilè egalman sa vle di ke ou p ap ka fè yon eleksyon san w pa al mete biwo de vòt nan yon seri de zòn kote ki gen de santèn de milye moun k ap viv. Donk leta jodi a m panse li gen enperyez obligasyon pou li mete lapè dan lè katye, menm si sa anonse l vrèman trè difisil, paske pa rapò a operasyon ki gen la jodi a, e anba lavil la cho, tèt tout moun cho, tout moun ap wè si yo ta rantre lakay yo rapid, paske yo wè pakèt nèg a zam enpe patou atravè la zòn metwopolitèn. Donk sa kreye yon veritab kawo, yon veritab dezòd nan vil la. Men leta kanmenm, Gary, gen obligasyon, si tout fwa, bon, li te toujou gen obligasyon an, men si tout fwa jodi a yo di yo y ap fè referandòm, yo di y ap fè eleksyon, donk sa se yon paramèt, se yon varyab ekstrèmeman enpòtan pou yo pran an kont. Jodi a, Marco, men kite Mexico, w ap sonje e ou kapab vin dakò avè m, pa janm gen eleksyon k fèt isit pou pa gen gang ame, pou pa gen tire, pou pa gen bagay sa yo, bandi te toujou nan tout zòn yo. Ou sonje, ou sonje, dayè, nèg k ap pase nan katye popilè yo, se chèf gang, se chèf bandi yo te ye. Tout depite ou wè k pase nan katye popilè, bagay sa yo, chèf bandi, tout majistra e chèf bandi se yo k kontwole gang yo. Sa vle di te toujou gen gang. Mentnan kisa yo fè, yo konn fè deplase biwo yo, yo deplase biwo yo, yo mete yo pi wo. Pa egzanp, youn nan gwo biwo ki te genyen, se sa ki te nan wout aviyasyon an. Ou sonje, Marco? M sonje sa, m sonje sa. Dè milye, dè milye de moun. Donk, yo retire. Donk, yo fè moun yo deplase, kite zòn sa yo, al vote lòt kote. Vin vote lòt kote, epi lapolis li menm li gen posiblite pou l kontwole. Toujou gen, yo fèt, yo fèt sou Aristide, li fèt sou Préval, ok, li fèt sou Michel Martelly, e nan lè Jovenel te la, menm si bagay la te bese, te toujou gen de pwoblèm nan tout katye popilè yo, men yo toujou òganize eleksyon. Men jodi a, sa ki vin diferan nan kesyon sa a, se ke ou gen yon gouvènman, ou gen yon pouvwa ki an difikilte, ki pa enspire konfyans e ki pa janm òganize, lè m di pouvwa a, ki pa òganize eleksyon, sa vle di depite ak senatè ki te la yo, yo pa janm te bay posiblite pou òganize eleksyon. Marco, ou wè, ou tande sa m ap di a? A wi, e konsa pou di l dayè. Depi w serye, e konsa pou di l. Egzakteman, paske yo te gen posibilite pou yo te pa, pou yo te travay sou lwa elektoral, fè yon seri de bagay yo pa janm fè l. Donk yo trennen bagay la jiske la, epi pouvwa a li menm ki santi l konfòtab le fèt ke nèg sa yo ap bay pwoblèm, li tou chache itilize mwayen pou nèg yo ale, yo bliye bagay konsa. Donk, sa vle di, toujou gen de ti pwoblèm sa a. Se pa sa ki fè bagay la gen lè p ap òganize. Paske Marco, m wè nèg yo, m wè lopozisyon nan fè di kòk a lann, gon bagay ki rive la. M t ap di Lebon sa maten an, lè Nasyonzini siyen 20 milyon pou lèzeleksyon, sa vle di Nasyonzini deja, li deja nan afè eleksyon li menm. Lè l'OEA, depi Nasyonzini ladann, l'OEA ladann. Mentnan kounye a, ann gade byen. E kisa Jovenel gen nan men l pou l òganize eleksyon? Gade, mwen menm mwen panse pouvwa aktyèl la, sa vle di nèg yo fè yon erè de kominikasyon politik grav. Gade, yo pa, yo bezwen referandòm. Pa gen okenn kote nan peyi a y ap pale de referandòm. Pa gen okenn deba ki fèt sou afè referandòm e konstitisyon. Pa gen anyen k ap pale sou sa. Pa gen spòt nan tele nasyonal. Pa gen emisyon k ap fèt sou sa. Pa gen anyen ditou. Donk, mwen dedwi ke nèg yo pa sou referandòm. Paske, Marco, si w ap òganize yon referandòm, fò dokiman w, fò l ka piblik, fò pouvwa a ka òganize deba avèk moun ki an favè sa, referandòm nan e moun ki kont, menm si lopozisyon ap bòykote l. Il n'y a même pas un espace de débat sur le référendum, sur la constitution. Marco, se devine m devine oubyen a de twa moun mwen pale pou m konn sa dokiman sa gen ladan l. Men ki sa s on chat nan makout. Men, Marco, se yon chat nan makout. Yo di m se vis prezidan ki pa gen. Yo di m p ap gen Sena de la Repiblik. Yo di m depite yo se pa awondisman. Yo di m se yon sèl majistra. Yo di m se vis prezidan. Yo di m tout moun aletranje ap ka vin prezidan nenpòt ki jan, bagay sa yo. Yo di m Kou dè kont p ap egziste ankò, donk se yon lòt bagay k ap genyen. Yo di m si se, m pa konnen sa k pa, yo di m, comment voulez-vous que les gens me disent? Mais où est le document? Alò, yo pale donk kalandriye, gen yon kalandriye, donk faz sa w ap pale a, yo poko rive ladan l. Donk, yo di fòk, bon, se 25 avril yo mete pou referandòm nan fèt. Donk, èske y ap gentan gen sifizaman de tan vrèman pou deba yo fèt nan tout sosyete a sou li? Men sof ke yo di, yo pral mete dokiman disponib, m panse li nan kalandriye a wi, li nan kalandriye yo bay la. Donk, dokiman ap disponib pou deba ka fèt sou li, e pou sansibilizasyon fèt sou li, pou anvan pèp la al di si l dakò l ak si l pa dakò l. Men kounye a, m dakò avè w ke gon pwoblèm de timing, piske m pa wè tan ki rete la, donk, on konstitisyon, imajine nou te konstitisyon, nou deja di e li menm ki fè nou pa ka aplike l, nou pa ka sesi, nou pa ka sela, epi pou n ap fè on lòt, pou n prale osi rapid, paske moun yo p ap vrèman gen tan pou yo, pou tout deba fèt sou konstitisyon sa a anvan ke y al vote l. Non. Nòmalman, Marco, ban m di w yon bagay, il y a des groupes organisés dans les villes de province. Paske pa bliye, konstitisyon n ap fè l, se pou peyi a. N ap fè konstitisyon pou sitwayen yo, l'ensemble des citoyens haïtiens. Sa vle di moun ki an pwovens yo, moun ki nan seksyon kominal yo, yo tout pral vote. Si sa enterese yo, yo pral vote. Men ki lè y ap rive sou yo? Ki lè y ap rive sou yo? Moun nan dyaspora ki ta enterese yo premye chèf a bagay sa, ki pral genyen posibilite pou yo, 1, vote, 1, pou yo vin okipe plas nan peyi a, fonksyon nan peyi a, doub nasyonalite k ap, ki pral. Donk, nan Meksiko, gen kòmsi animasyon pou yo fè nan tout katye yo, pou yo fasilite moun yo deja konnen sa. Men Marco, an nou di yo pral fè l an mas. Se nou deja pral an fevriye, kòmsi an avril, wi Marco. Wi, an avril, 25 avril. Bon, nou prèske an fevriye la. Wi, men Marco, yo p ap kapab. Moun p ap okouran. Donk, ban m eksplike w, si w ap fè yon bagay pou peyi, si w ap fè yon bagay pou peyi, tele nasyonal, radyo nasyonal, le gouvernement achète des heures, des heures d'antenne nan medya ki gen gwo ekout. Ou konprann? Pou, sa vle di, men modifikasyon ki fèt nan nouvèl konstitisyon sa a. Tout moun k ap viv Ozetazini ap kapab vin prezidan, depite, senatè. Tout moun ki ka fè tèl bagay, men kote yo ka vin, yo ka vin depite. Men ki sa k pral pase? Nou pa, men ki pwoblèm premye minis lan bay, men ki sa k pral gen kounye a se yon vis prezidan. Men, sa vle di, yon kò, gade, a baton wonpi, tout moun okouran. Sa vle di, se pa yon bagay pou vin di epi ou mete m nan mache prese. Mwen menm a Marco, lè m pral jwenn li, m pral li l, Val pral li l, epi kounye a, gon bann paramèt ke m p ap menm sezi. Paske yon konstitisyon, sitou tèlman yo fè konstitisyon yo long, ou p ap gen tan pou li tout e gen bagay k ap pase, menm jan atik 291 ki te di makout pa ladann nan, se li sèlman epi tout moun vote, apre sa yo wè nou dans la difficulté. Donk, m estime que le pouvoir se doit et le pouvoir a le temps nécessaire aujourd'hui d'organiser des débats et des animations. Par exemple, pourquoi le régime en place pa yon ti jan siyen yon kontra avèk C3 Éditions, ok, C3 Éditions, avèk, kouman lòt la rele ankò, sa k fè liv la? Yon pakèt liv yo fè yo menm chak ane, e yo pou gen kontra yo, ok? E se C3 m sonje. Ou konprann? Lòt la, yo fè yon seri de liv, yo fè yon seri de ti livrè, epi yo mete l deyò, yo di men kisa gen, tout moun ap genyen nan men l. Mentnan, sa yo pa konprann, Marco, lè w fè piblikasyon dokiman, il y a un autre discours au quotidien. Gon lòt kominikasyon ke w fè a popilasyon an, gon lòt deba ke w pwovoke nan popilasyon an. Il y a un débat, par exemple, il y a un débat sur le départ du président le 7 février. Ce débat garde continuellement l'actualité. Menm si lopozisyon, se pa yon lopozisyon ki gon kilti, m ta vle di w, ki reflechi entèlektyèlman, epi yo pa gen mwayen tou, an nou di sa, yo pa gen mwayen tou Paske yo te dwe fè yon dokiman sòti pou yo te pwouve klèman, sa vle di nan liv k ap rete, dokiman k ap rete, kouman manda prezidan t ap fini, kote tout moun t ap genyen, laprès t ap genyen, lekòl t ap genyen, bibliyotèk yo t ap genyen, kòmsi Youri, Bozil, tout moun sa yo siyen, men yo byen agimante, yo fè yon liv sòti, men yo pa gen kòb. Kòb la e pou manifestasyon. E lontan yo te konn gen kòb pou manifestasyon, kounye a yo an difikilte, yo pa gen kòb ankò. Menm lè yo te gen kòb pou manifestasyon, yo pa t janm met kòb sa nan manifestasyon, gen anpil nan yo se pran yo pran kòb la, aprè ou wè nèg yo konn fache, oke, yo pa pran kòb la pou sèvi ak pèp la. Donk, menm jan pouvwa a li menm pa fè sa pou l pèmèt moun konnen sa k genyen nan konstitisyon nan ke l ap fè a, menm jan tou lopozisyon pa travay pou mete pouvwa a dos au mur. Donk, ban m di w Marco, nouvèl, sa m konnen kòm enfòmasyon, sa e pa analiz li ye. Depi referandòm nan pa pase, otomatikman yo pral nan konstitisyon amande epi yo pral tante òganize eleksyon. Enfòmasyon ke m genyen, depi l pa pase, depi l pa pase, sa vle di CEP a ap anklanche otomatikman pou l òganize eleksyon. Fò m di w tou Marco, gouvènman an plas la, selon enfòmasyon m gen, tan pou l pa fè eleksyon, l ap fè maskarad. E se pa premyè fwa non, Marco, pral gen maskarad. E se pa premyè fwa non. Ou sonje ki maskarad ki te genyen, Marco? Wi. Youn nan pi, non, non, youn nan gwo maskarad ki te genyen, se lè Aristide dezyèm manda. An 2000. An 2000. Moun pa t patisipe ditou. Pa gen pèsonn ki t ale. Wè, se te yon maskarad ki te pase. Men kòm Aristide est un homme populaire, oke, misye se yon nèg popilè, men se te yon eleksyon maskarad, konteste, pwoteste, etsetera. Oke? Enben, se menm bagay sa k pral pase ankò. Donk, nous sommes très loin de solution à pwoblèm peyi a. Les gangs seront toujours, les gangs seront toujours du côté du pouvoir ou de l'opposition, oubyen gang yo ap toujou chache mwayen e manje pou yo fè, e gang yo ap mouri, y ap ranplase yo paske solisyon ak gang nan, ce ne sont pas les armes. Se yon lòt apwòch otorite.